Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye, nou anfòm? M panse m gentan la, m gentan pwale lakay mwen la, paske m te nan wout m pwale, m tounen pou m ka fè ti bout videyo sa, pou m ka fè ti pale sa avè nou, paske li enpòtan. Ok, kounye a la, m panse mwen rive kote pou m rive a. La mwen Brezil. Mwen Brezil la, m panse ke se yon bèl bagay, se yon bèl ide m ap pataje avè nou. Paske li enpòtan anpil. M panse si Ayiti ta konsa, e anpil jèn, anpil moun ta vrèman apresye sa, ta vrèman renmen sa. M panse se yon bèl bagay. La mwen nan lopital la. Mwen nan lopital ke isit la bay anpil moun pwosesis Brezil. Li bay anpil moun gabèl tou. Li bay anpil moun opòtinite tou. Ok. La mwen nan lopital e nan UBS ou OPA? Waw. Eske se, m pa raple m non lopital la. E m panse ke isi a bay moun jan pou yo pwogrese, pou yo bagay. Paske mwen la, mwen Brezil la, m panse ke Brezil bay anpil moun posiblite, tout moun nèt, imigran sa l te ye an, l bay posiblite. Ou ka vin lopital epi ou fè tout egzamen k genyen, ou fè tout sa k genyen, tout egzamen ou konnen k genyen san yon goud. Yo p ap pran yon goud nan men w. Yo p ap pran yon pyas nan men w paske se konsa Brezil ye. Brezil pa nan lopital pou ap peye voum kòb, pou ap peye pil lajan, pa gen nan bagay sa. Mwen menm mwen gen semèn nan la m ap mache lopital, m pa depanse yon goud. Si se te Ayiti m te ye, m pa t ap gen kòb pou m al lopital menm yon jou. E anplis tou, isit la tou, bay yon moun, lopital la laj anpil wi, lopital la gran tou, e pa ti lopital non. Sa se kòmansman lopital la. Lopital la ale nèt pa dèyè lòt bò wi. Lopital la ale nèt pa dèyè lòt bò. Lopital la gran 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 lopital. Mwen panse ke nou ka konprann sa m vle di an. Brezil, ou mèt vin Brezil, si w konnen ou malad, ou pral lopital, s on pyas, yo p ap pran yon goud nan men w, w ap fè tout egzamen k te genyen, tout egzamen ki egziste sou tè a, w ap fè l, s on goud. Paske gen anpil lopital isi. Mwen menm la, m gen semèn nan la m ap mache lopital, m pa depanse yon goud. M fè pil egzamen lestomak, egzamen tèt, egzamen ponyèt mwen, paske m te domaje nan ponyèt, men ponyèt la domaje. M fè tout egzamen sa yo nèt. M fè radyografi, depi kalte egzamen ou konnen mwen te vle fè, m fè yo. S on goud, m pa bay menm 25 centavos oswa yon 5, yon reyaj ou 2 reyaj m pa bay. Sèlman m depanse kòb machin, m pran Uber, depanse kòb machin. M peye Uber, peye Uber, depanse kòb machin. Paske m te gentan ale, m di ban m tounen m fè ti videyo sa, paske jodi a m gentan pase nan 2 lopital. M t al fè yon egzamen nan premye lopital. Apre sa m tounen vin fè yon egzamen nan lopital sa kote m ye a la. Mezanmi, moun k ap kritike Brezil yo, Brezil se vre, Brezil pa gen mwayen tankou jan m vle di w lan, mwayen pou imigran. Tankou lè imigran vini, imigran ap travay. Konbyen kòb imigran ka fè lemwa? Li ka fè 200 dola ameriken lemwa. Oswa l ka fè 250 dola ameriken lemwa. Gen moun ki travay ki fè 150 dola ameriken lemwa. Sa yo pa kòb pou imigran. Imigran p ap ka itil yon fanmi l anyen. Imigran p ap ka itil madanm ni pitit li anyen si l pa oblije ret soufri. Paske si l ret soufri, oke, li ka itil pitit li a madanm li yon bagay. Men si l pa rete soufri, li konnen se gran panpan l ap fè, gran panpan si l wè yon moun achte yon tenis. 300 reyaj li menm li achte l, si l wè yon moun achte yon pantalon 600 reyaj li achte l, lè sa a moun nan e pi mal l ap pi mal. Ou konprann? Paske Brezil bay moun anpil opòtinite tou, si w al lekòl, w al nan fakilte, li bay, paske ou pral nan fakilte, ou pap gen fakilte ou pral ladann, ou pap peye yon goud. E fakilte a w ap ye an, epi anplis tou, w ap aprann fakilte an. Epi ou ka tan, yo mete yon bagay ki make non moun nan ladann. Viu? Èske nou wè? Yo mete yon bagay ki make non moun nan ladann, yo met flè, yo met kèlke bagay. M panse se yon bèl vi. Ayiti ou depanse kòb ou fè pil tonm, pil kav. Isit Brezil, gen kote ou jwenn tonm, gen kote ou jwenn kav wi, men gen kote se konsa ou jwenn yo antere moun. Yo fè ti kazye pou moun nan, epi yo mete flè, yo met non moun nan, yo mete foto moun nan, epi yo met nimewo pou moun nan. Ok? Se sa ki fèt, paske tout pakou sa nèt.